il faut que m di popilasyon, nan zafè jistis lan, lontan te genyen ministère de la justice et de la sécurité publique. Lontan, pa t genyen sa yo rele CSPJ. Donk, sa vle di, ni majistra asi, ke nou ta va di se jij, ni majistra debou, ke nou ta va di les parquetiers, yo tout se sou kont ministère de la justice et de la sécurité publique. Nou te toujou konnen ke jij yo, yo genyen yon manda, swa yon manda de 7 an, swa yon manda de 10 an. E commissaire du gouvernement yo, les parquetiers, yo amovib. Sa vle di ke komisè yo, yo p ap fè karyè nan lajistis. Paske yo relve de l'exécutif. Yo relve de l'exécutif, amovibilite a, ni komisè ni jij de pè, sa ta vle di ke pou yon rezon kèlkonk, pou yon fot grav, ou kapab toujou ranvwaye yon parquetier oubyen yon jij de pè. Men avèk lwa ki kreye CSPJ a, lwa sa a li menm, li vize pou CSPJ pou l kapab kowòdone sa yo rele disiplin o nivo dè majistra e asi e debou. Men, tou sa, se pou kapab kreye sa yo rele endepandans jidisyè. Paske li genyen 3 pouvwa, li gen le pouvoir exécutif, le pouvoir législatif et le pouvoir judiciaire. Chak pouvwa sa yo, yo genyen des atribisyon. Men mwen menm, antanke minis de la jistis e de la sekirite piblik, ansyen jij, ansyen dwayen, m twouve ke CSPJ i outrepase limit li. Kòman CSPJ outrepase limit li? Se pa ke ministè de la jistis gen yon pwoblèm avèk CSPJ, men se ke nou twouve tou sa pou CSPJ te fè an kolaborasyon avèk le ministè de la jistis, ebyen li menm li fè y sèlman. An se ki a trè a vetting ke CSPJ ta kab fè sou majistra yo, CSPJ genyen pou wòl li, li kapab tande majistra yo. Si gen yon kèlkonk sousi sou konpòteman yo, ebyen otorite de nominasyon an ki rete legzekitif an la pèsonn di prezidan de la repiblik, ebyen CSPJ ap voye yon rapò ba ministè de la jistis an la pèsonn di minis e ke minis lan li menm l ap transfere rapò sa o nivo de legzekitif o prezidan de la repiblik, ebyen si genyen yon sanksyon k ap pran, y ap pran li. Men nou wè CSPJ, CSPJ plis fè dè zaksyon skandalez. Lè w konprann ke ou anndan yon sistèm, ou genyen dè pwoblèm avèk yon jij sou mòd de fonksyònman l, mòd de konpòteman li, ebyen se pa ou premye ki pou kapab avili jij sa. Paske jij sa li menm li gen yon rekou ke li kapab fè. CSPJ ap pran desizyon san le concours du ministère de la justice. I pran desizyon yo. I lage yo sou rezo sosyo. I fini avèk jij yo ki genyen yon fami, yon madanm, yon pitit. Nou twouve ke CSPJ outrepase dwa li.